la. Ou gen dwa wè moun nan gen cheve, li gen zanno, epi tou sa w panse a li pa sa. Pa gad moun sou aparans, sista. Chemiz, mwen gen yon bagay li tonbe la, pa l. Chita papa m. Non. Limena yo pase la menm, limena yo pa gade w menm, yo pa menm salye w menm. Non, sa pa fè pa rann mal pou mal, monchè, kite m al pran. Mwen bay sa m pa ladan, papa, ou pa. Medam, medam, medam. Zanmi m pa ale, rete gade l jiska lafen, ou pap regrèt. Let's go! Abòne ansanm avèk chanèl la pou pa rate okenn lòt videyo nou yo. Gen moun isit wi. Mwen menm tèt chaje, mwen menm m la toujou, m pa konn kilè m pwale. M ap rete la toujou lè Bondye va voye m ale la m ale. Antouka, Oh! Ah, nou la men, nou senpleman men, n ap swiv pase pa gen vi nan peyi a men. Ah, m pa konprann menm, pa gen travay menm. Ti travay mason nèg ka lage kò ladan l, bon. Nou pa gon bon moun k ap dirije nou. Wè, li menm, travay mason li menm, si l pa vini, Ah, men sa l ye apa. Pa gen anyen ankò non. E nou pa gen moun Biden k ap fil pou nou. Ou ko fwe. Sa gen menm ti papa. Apre sa pale m de madanm pitit sa gen. A w ap fè menm jan avè m menm. Sal rad, lave rad. Pa gen anyen non. Ebyen sa gen. Ou konnen pa gen kote m ale ankò. M ap reziye m la, m ap poze la, mwen depi maten m ap woule nan lari a la, mwen m pa jwenn anyen. Chèche travay, ou pa ka jwenn travay. Talè a m sot pase lakay la la, m benyen, m tout mesye m te sal la sou mwen la anvi. Ou tande? Wè, mache, mache, nou benyen. Piske w di, ou chita la, ou pa pase, ou pa pati ankò. N ap lage kò nou an la menm. Men senpleman, nou pa gen pou nou wè. N ap tann Bondye. Anyen moun pa pou nou. Anyen menm, anyen moun. Anyen moun pa pou nou, brother. Anyen. Pito n ap mache sal, men nou nan lari a, nou gen respè. Okenn moun pa ka di konsa, entèl te fè sa. Menm, menm. Mwen menm ti chemiz, papa. Chemiz ou fini avèk sòl la, bèl lide. M p ap kite moun ranse avè m non, papa. Menm pou mwen m ap kraze. Menm pou segonn non, papa. Alèz. Alèz, frè. Jan m wè mesye sa yo kanpe la, sista, yo sanble vye vòlè wi. Ah sista, pa gad moun sou aparans, paske ou gen dwa, ou gen dwa wè moun nan gen cheve, li gen zanno, epi tou sa w panse a li pa sa. Pa gad moun sou aparans, sista. Chemiz, mwen gen yon bagay li tonbe la, pa l. Chita papa m. Non. Limena yo pase la menm, limena yo pa gade w menm, yo pa menm salye w menm. Non, sa pa fè. Pa rann mal pou mal, monchè, kite m al pran. Mwen bay sa m pa ladan, papa, ou pa Pa rann mal pou mal, monchè. Ou pa menm pa achte figi w. Antouka, pa vin avè m bò kote la, papa. Bon paspò, wi, paspò. Sa pou di pou li? Paspò medam yo, men, wè. Demele m, papa, se demele m. E sa te bay, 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 bay. Tonnè, papa, kounye a ou bay fanm pran fanm bay de. Banm fè m wè yon foto fanm. Sa pa, monchè, m ap pote paspò ba li, monchè. Anben, papa, chita la, w ap pote ba li? Wi, m ap pote ba li. Men, pote ba yo non. Ale, ale, ale. Si te yon pwazon apa ou pa vin kontamine m la. Ebyen, pa pwazon m fè, m t ap gentan mouri. Anben, ale, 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 ale. Pote l ba yo. Ale. Sa k fè m rayi Don Kato menm? E Don Kato menm, li pa janm p ap achte figi moun, ap mache, mache ranmase bagay moun atè. Priye Bondye lè yo te rive epi deyò a, yo te fout yon kalòt ansanm avè l. Misye annik rete la, li chita ansanm avè medam limena yo pase la, ap teke bounda yo faw, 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 menm salye kakat nan dèyè yo wi. Ap pran pòz bagay sa yo, anpi kounye a nèg la menm ap mache fè tchoul pou moun. Ay m rayi apa. Hey, medam! Medam! Medam, pa kanpe. Medam! Hey! Medam! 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 Se gad gwòsè kalòt dam nan banm mesye. M ap rele dam nan m pa konn sa m fè l pou gwòsè kalòt sa. Enben, pa gen pwoblèm, se bon pou li. L ap wè l, men m ap kontinye rele l pou m ba l paspò a k tonbe a, li pa vle, li pa vle tande m, li pa vle kanpe. M ap kontinye rele l. Chaje, m rele medam yo pa kanpe. A, m rele nou, nou pa kanpe. Enben, pa gen pwoblèm. M konnen n ap tounen vin pran men sou do pye m ankò. Mèsi. Mèsi. Paske menm si, menm si m pa ta rekonèt nou, m ap rele nou, m pa konn sa m fè non. Sa menm ou ban m kalòt e m ap rele w kontinye wout ou nou prale. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Men sista, moun nan rele w, te sipoze al kote l pou konn sa moun nan t ap di w, paske w pa konn sa l ap di w. Si l pa gen pou l di w, li gen pou l ba w. Non cheri, m gen afè m nan valiz la, m pa konn si se pa vòlè, m pa ka nan kanpe moun pa lari. Ah sista, pa gad moun sou aparans. M di w sa deja pa gad moun sou aparans. Non cheri, antouka m kontinye. M ap kanpe. Antouka, m pale ansanm avè w. M pale ansanm avè w, ou pa tande. M pa ka di w anyen ankò. Oh! Sa w gen la sista? M pa wè paspò a. Enben l ka tonbe nan lari kwa, sa n ap fè? N ap tounen al chèche l. Men non, chèche avè m sista, silvouplè. Sa t pou di w mesye sa t te rele w la, si se pa paspò a t te tonbe, li jwenn li l t ap ba ou l. Kòm m te di w al kote l, ou pa t vle. Ann al avè m silvouplè. Ben wi, pa la. M chita la avè misye, se misye ki pati kite m la. Monchè, sa ki pa bon pou mwen. Sa k pa bon pou ou? Ah, sa ki pa bon pou mwen. Monchè, m kouri dèyè medam yo, medam yo pa vle kanpe menm, monchè. M ale, n ap pale. Oh. Kite w la, n ap pale menm. Mwen kèk tabòk yo. Ah, manti, monchè. Yo, m kou, monchè, n ap pale, monchè. Oh, mwen tout bòdò ap anfle. N ap pale, monchè. Sa ap pete fyèl ou, wi. Sanwont lan, touye pou yo te touye lòt bò a. Dèyè lòt bò a pa t gen chen pou yo pa t lage chen nan dèyè. Bagay sa se yon bagay m pa ka konprann. M vin jwenn misye la, m di ann chita la pou nou pale. Oke, chita nou pale. Kounye a paspò a tonbe, dja, li annik leve, li ale. Kounye a li vin la, li vin jwenn mwen la, tanke pou li ta di m konsa, sa k pase, li annik leve, li vire dèyè l ale. Enben, depi w wè sa, yo ka pete fyèl li ap fè kout baton de bwa jan m te di bagay sa yo. Mesye, silvouplè, yon paspò m genyen. Pandan m ap pale telefòn nan, kounye a la m pa wè paspò m, li pa tonbe la non. Yon paspò w genyen. Talè a men kote w pase la, lè fini, sa e se salon lakay w ap monte la oubyen di m non. Mesye, si w pa ou rekonèt mwen? Non, ou konnen nou t ap pase a nou de, nou t ap pale, m jis pa t wè nou, e sa k fè nou te kontinye wout la, nou pa t wè moun. Nou menm fanm ayisyèn se konsa nou ye. Nou toujou gen pwoblèm nan, depi nou gen, depi dlo twalèt la ap koule nan dèyè nou, nou bezwen moun. Kon twalèt la p ap koule nan dèyè nou, pa konn si nou gen moun. Ah mesye, moun nan pale ansanm avè w an jantiyès, tande. Ok. Pandansetan kiyès ou te di bonswa lè w te vini? Ah nou te prese, se sa k fè nou pa t gentan di bonswa. Nou pa t gentan jwenn chans pou n te di bonswa. Anben, patnè a te pote paspò a ban nou dèyè. Èke li te pote m byen si tèlman nou pa konn kòman pou nou pale avè moun nan lari. E li genlè li vire li tounen a paspò a. Ou wè sa m te di w la sista? M di w konsa moun nan ap rele w eseye tande sa l ap di w la. Ou pa t vle kanpe pou te tande. Silvouplè mesye, kote w al fè la mwen? Medam lanmèd pou nou tande. M te panse se yon vòlè. E sa k fè m di w pa gade moun sou aparans. Paske w gen dwa wè moun nan nan lari, de jan konpòteman l ou panse se yon vòlè epi l pa sa. Sista, silvouplè. Ah, sista cheri, jan m wè a sanble ou prale pou kò w paske mesye a kouri dèyè w se vre pou l te ba w paspò a, ou pa t eseye tande l, ou prale pou kò w. Ou arive bay mesye a yon kalòt. Non, mezanmi. W ap oblije ale pou kò w. Moun nan rele w, li kouri dèyè w pou l ba w paspò a. Ou pa vle kanpe, ou oblije ba l yon kalòt. Leson sa se pou tout moun ki sot gade videyo sa. Ou menm ki gade videyo sa jiska lafen, pa neglije patajel ansanm avèk yon zanmiw yon fanmiw poul pa tonbe nan pyèj sa. Pa janm gade moun sou aparans, pa gade moun sou rad kel mete paske nan lavi ou pa konn kiyès kap delivrew.